Mezanmi bonjou, bonswa, byenvini sou Info Mag. Jodi a nou pral di w poukisa, nou pral eksplike w poukisa se plis gason ki mouri nan maladi a. Premyè rezon, yo di konsa ke mesye yo, yo fimen anpil e maladi a lè l antre se nan poumon li antre, ou imajine w lè ou fimen, lè ou fimen, e nwaj sigarèt la, li ale dirèkteman nan poumon w. E maladi a, depi w kòmanse touse, li ale nan gòj ou, se nan poumon li desann. Yo di se sa k fè li mete gason atè anpil tout kote, li mete gason atè anpil. M ap mete tablo pousantaj la pou nou wè l. Dezyèm rezon ki fè yo di li touye gason anpil, menm bagay la ankò, yo di ke se e mesye yo se yo ki bwè plis. Yo bwè anpil kleren. So, se rezon sa ki fè li mete anpil gason atè paske kisa lè w bwè kleren li ale nan fwa w. Lè w bwè kleren li ale nan fwa w, li ale nan poumon ou, li plen dlo oubyen li pike l. So, lè maladi sa antre, maladi moman an, lè maladi sa antre, se sa k fè li mete gason atè anpil. Pi devan, nou prale pi lwen. Gen yon lòt doktè ki, yo di yon lòt bagay ankò, yo di, e sa k fè gason mouri plis ankò? Yo di la 3. Yo di w depi yon fi gen pwoblèm, li al lopital rapid, men mesye yo, yo pa pral lopital rapid. Yo di la 3 avan pou y al lopital, fòk yo santi yo ap mouri. Gon lòt doktè ki ale pi lwen pou l fè yon dènye rechèch. M toujou pote bon rechèch pou nou. Li di sa soti nan kwomozom medam yo e nan kwomozom mesye yo. Kwomozom medam yo se yon kwomozom ki pè, ki gen omojeneyite, e kwomozom mesye yo se yon kwomozom enpè ki gen etewojeneyite. Li di kwomozom medam yo se 2 X li ye, 2 X lan reprezante imin sistèm yo fò, e kwomozom mesye yo li se yon X, yon Y ki reprezante kwomozom Y la reprezante ke mesye yo fò, se sa k fè mesye yo ka leve pwa lou, men X lan li vin reprezante pou imin sistèm nan, sa vle di mesye yo gon sèl X ki pou imin sistèm, epi medam yo genyen 2 X. Sa vle di medam yo, lè yo gon pran yon maladi, maladi a pa frape yo atè rapid, li pa jete yo atè rapid, so se sa k fè mesye yo menm yo ale pi rapid, se 60 pousan, 59 pousan mesye yo tonbe nan maladi sa e nan tout maladi ki pase yo tou. Ou konprann? So, se sa m te vin pataje avè nou, pa bliye abòne a chanèl la epi n ap pote pi bon nouvèl pou ou ankò. Mèsi, babay.